E si ou pa konnen ki kote afè maladi sa prale nan mond lan non. Se pa ti pwoblèm non bagay sa bay. Sye, kilè Bondye a di yon mo nan bagay sa? Kòman w ye la frè pa m? Oh, frè pa m, e pa nou nou koze? Tout bagay trè byen. Pran chèz la non, pran chèz la pou w chita la. Woy! Men sa k pase menm bò chita tris, a kisa w ap panse la? Monchè, se avèk epidemi an m ap panse. Lè m ap gade ravaj bagay sa fè nan mond lan, monchè li bon mwen avanse. Monchè frè pa m, si w ap panse avèk pandemi sa k ap pase nan mond sa, li ka fè strès touye w epi yo di se li menm ou genyen. Monchè m pa pale de pandemi non, m ap pale w de epidemi. Ya, pandemi, pandemi, epidemi se yon maladi ki rete yon kote ki pa travèse, men lè m di w pandemi, pandemi se yon bagay ki pran tout, sa ki pran tout mond lan nèt. Ah monchè, m pa pale w de pandemi mon frè. Ya, m fè diferans lan pou w, si w pa konprann. Pandemi se yon maladi ki pran lemond antye. Ou wè sa m di w la, anpil moun ap mouri, sa vle di li Ozetazini, li Chili, li Gwadloup, li nan tout peyi a. Men epidemi se yon maladi ki nan yon peyi, men li pa travèse nan yon lòt peyi. M t ap pale w de epidemi, mo sa se ou ki envante l. Se ou ki pa konprann, se ou ki pa konprann. M fè diferans lan pou ou. Men m pa pale w de pandemi, m fè diferans lan pou ou, frè, ou pa konprann. Se ou ki envante mo sa. Se ou ki pa konprann. Ah monchè. Oh, men se sa n gen n ap fè diskisyon antre nou konsa. Sa w konnen k pase la menm? Se yon diferans m fè pou misye ant pandemi e epidemi. Li pa konprann, li di se mwen ki envante mo a. M panse w kapab bay yon ti diferans pa w menm. Non, sa yon bagay ki trè klè, ki trè fasil, monchè. Lè yo pale w de pandemi an, ann pran egzanp kowona. Kowona, pa bliye, se an Chin yo di l sòti. Eben, sa k pase, te kwè yon Chinwa ki gen yon grangou moute l, pandan grangou a pran l, li pran yon pan, li touye l. Eben, pandan l touye pan an, li manje l. Eben, sa k pase, li tou pran maladi sa, se sa k fè yo rele maladi a pandemi. Kite moun sòt touye l vak vak. Ah, bon, kite misye menm. Pa egzanp, kite misye ale. Wè, pa egzanp, si se te yon poul li te manje, yo t ap rele maladi a poul demi. Si l te yon kòk, yo t ap rele l kòk demi. M ale.